No, no, no. Gade yon nèg, gade yon nèg, oh, Pè Toto! Sa k gen la, sa k gen la? De chantè pale. Manno mouri wi, Pè Toto! Bon, yo di m mouri, e m la toujou. Kiyès ki di bagay sa? Nèg yo. Kiyès ki di sa? Di m. Bon, yo di m mouri, yo fè antèman w vèy ou, bon, m kriye pou ou san m pa wè w wi. Jan m wè bagay la. Ou te deja t ap kriye a. Sa se rizèz ki la. Ou di w kriye pou mwen? Wi, m kriye pou ou. Ou te deja. Ah, ou pa ta di. Pou ou konn Pè Toto, m pa gen lòt ankò. Ou pa ta kwè sa. Ebyen, ou pral dèyè m lakay la. John ranje kamera sou mwen. John, John pitit gason m ranje kamera sou mwen. Èske m bon? Alezi, zonbi m ye la. Eksplike m. Sa se zonbi vre. Zonbi. Kòman m mouri a? Bon, di m ou mouri. Bon, isit m pè nèg isit. Ou pa wè Pè Toto la? Kòman m mouri? Sa k pase? Jezi yo reviv ankò? Jezi ye? Yo viv. Ou reviv ankò? Yo, ou menm, m gen pou di m si w touche la, w ap fout mouri. Non, m konnen malfektè w ye. M konnen sa, m konnen malfektè w ye. Ey, pa pale M konnen malfektè w ye. Mwen te m rele blan, m fè blan konpri. Bouch mare tout manje, pa pale tout pawòl. Bon, di bon, malfektè w ye vre. Bon, wè pou nou nan. Malfektè. Premye ti bout manman w la, se mwen ki te manje l. Ou konn sa? Veye w pa pase. Mwen p ap ka manje l. E sa fè ri, men se vrèman malere. Retounen nan kò. Wi, m ap kole nan gòj ou, Pè Toto. Ou p ap ka manje m. Pwoblèm yo miltip.